Mezanmi, men videyo a. Gade videyo a byen. Wè zoom nan m rale sou videyo a? Men videyo a. Èske nou wè kadav la atè a? Chen ap manje pye kadav la. Èske nou wè kote nou rive? Èske nou wè kote nou rive? Èske nou wè kote nou rive? Men videyo a. Nou wè chen ap manje kadav, rès kadav la atè a. Genlè yo fin tire misye, yo boule li. Epi kadav la fè nenpòt 2 ou 3 jou atè a. Ou wè li? Nan blòk sa yo, nèg Vitelòm yo koupe rache. Ou gen pou wè se nèg Vitelòm yo ki tire misye. E yo te voye yon lòt videyo ban mwen, se yon moun fou ki genlè, yon moun fou ki genlè t al tonbe nan zòn anba men nèg Vitelòm yo pandan nèg yo t ap plede fè gwo dega. Malgre nèg yo wè se yon moun fou misye, nèg yo kase tout tèt moun fou a, an palan de nèg Vitelòm yo. Yo fè plizyè tou nan tèt moun fou a. Antouka, men videyo a, èske nou wè videyo a? Se yon kadav, chen k ap manje rès li. Men kote nou rive. Antouka, Vitelòm wa, li monseyè, li tout bagay, li prezidan, li fè tout sa l vle nan peyi a. Vitelòm fè sa l vle nan peyi a. L tiye moun jan l vle, l boule moun jan l vle. Antouka, mèsi wi André Michel. Epi mèsi Nenel Cassy, e nou ki te kreye l. Nou te di se antreprenè l te ye. Nou te di se Fantom 509 li ye, se antreprenè l ye, ki te antreprenè a an repo. Anben, men rezilta antreprenè a. Bann vòlè, bann sansal, bann visye.